Monchè, se yon moun mwen te ansanm avè l, konnen m pa moun isi. Kounye a la, li di vin tande pawòl la. E m pa gen telefòn nan men. Silvouplè, ou pa ka ban m telefòn? Telefòn? Bon, m te ka, ok, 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 m te ka fè yon bagay pou ou, wi, paske sa pa gen minit ladan l. Se telefòn sa k nan pòch mwen an. Se pou sa mwen renmen moun Okap. Wi, wi, wi. Yo, fèt atansyon ak telefòn sa, li koute chè, papa. Oh, gen bagay nan men w la, wi. Koute chè anpil. Ou fè yon ti tire mwen pase la. Gen telefòn nan men w, papa. Ah, telefòn sa koute chè anpil. Yo pou vòlè pa pran, nèg isi pa jwe, yo di a. Yo di nèg Okap pa jwe, non. Nèg ki kote ou ye? Ah, mwen menm Sen Michèl m sòti, frè m. Ah, ok. Sòti Lebi m nan la, ou konprann. Eskize m wi, m ap fè yon ti pale bò la. Ya, pa gen pwoblèm non, men nou mèt kanpe la, pale ansanm avè m. Oh. Dat m ba misye telefòn nan la. Kote misye fè la? Shit! Mesye, m pran, m pran, m pran, m pran, m pran, m pran. Gèt. Shit. Misye bon sou mwen. Telefòn m achte tèlman byen chè, men misye bon sou mwen. Pa okipe w. M konn sa m pral fè. Monchè, se yon moun ki mande m telefòn, telefòn m achte pou ou a. Bon, misye t ap mande m yon minit, ou konprann. Fè jès la ansanm avè l. Monchè, ou wè yon moun, ou pa rekonèt moun nan ni an blan, ni an nwa, pou la premyè fwa ou rankontre moun nan, ou prete telefòn ou jis li pran li ale avè l. Se pa fòt mwen, cheri. Ou te ka fè sa pou mwen tou. Ou te ka fè sa pou mwen. Poko, poko. Ban m esplike w ki tip de moun ki pran telefòn nan nan men m, petèt ou pa konnen. Pa konn ki fè dye. Misye mete yon chemiz ble ak yon bòt jòn nan pye. Misye di li pa nèg Okap. Li gen dye? Wi, li gen dye. Li di li pa nèg Okap? Wi. A chè, mwen konn kiyès madanm mwen. M kwè li pre nan men. Paske m konn kote misye, m konn baz. Depi jan w di m nan, m sot rankontre l talè, li sot ap rele m. Kounye a la m pral retounen pou m wè kote m ye, li fè m wè kote misye kanmenm. M ap pran telefòn nan. W ap pran telefòn nan nan men l? Wi, m ap fè w, wi, m ap pran e m ap rele w devan w m ap pran. A ben ok cheri, m ap tann. Ya, ok. Ok cheri. Kòman w wè sa? Kòman w wè sa? Yeah, man, non? Ou fè sa cheri? Se kache sa cheri. Bagay malè. Lè gen moun aletranje, vin mwen mwen telefòn. Ah, ou konnen deja pa bagay. An palan de sa, kounye a m gen telefòn, ou ka ban m nimewo telefòn? M pa fin anvi ba w nimewo telefòn. M plis anvi menaj a mwen. Ah, m konnen ti moun gen telefòn la, li fè bagay malè. Ah, gen telefòn. Ban m di w yon bagay. Shit, man. Ban m di w yon bagay cheri. Telefòn mwen fenk kraze. Oh, M pa gen telefòn. Sitou di ou te di pou m te ba w nimewo telefòn mwen. Wi. M panse y ap enposib si w fè m kado sa, ou ka tou ekri sou li. Ok, pa pwoblèm. Pa manke telefòn cheri. M pran sa menm. Oh, mèsi cheri. Ay, wi, mwen ta fè yon ti bizou wi cheri. Ah, pa enkyete w cheri. Ah, bebe. Yon ti bizou mwen. Ok, ban m di w. Pandan w rele m, epi n ap rankontre. Chita. Wow. Telefòn nan. Woy. Ok, nan Pa egzanp, ou merite love. Ah, baby, woy. Sa w gen, Koko? Koze, sa w gen? On plan. On plan kisa? Cheri, vini. Non, ban m di w bagay. Mwen te vann sa. Men mon patnè sa m te prete l. Kisa? Non. Misye mal li ye wi. Mari m li ye. Woy men! No, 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 no.